M ap salye peyi a, kòman nou ye? Jodi a mèkredi 22 oktòb. M pa vin la pou m fè moral kenn moun. M sèlman vin la pou m pale a sa k vle konprann, ok. E majistra Laskawobas la, m panse w nan manti atè tou wi menn. Ou di e nou menm k atake w, nou menm taliban mawozo nou pa atake w, ok. M panse w konn vwa moun k ap pale avè w la e lwa a, m panse tout peyi a konn vwa a tou. M sèlman te fè deklarasyon m lè m rive dèyè kwa Mibalè. M pa t gen pwoblèm a pèsòn moun ankò nan plato sa. M te alète moun Laskawobas, m te alète moun Ench. M te di pa koute moun k ap vin ba nou divèsyon, k ap vin ouvè batay lakay nou, k ap vin mete nou nan pwoblèm. Nou te derefize tande m. Nou ban m atak chak jou. M te voye nouvèl ba nou, m di nou Mibalè pa t gen pòt, li pa t gen rido, m panse nou te ka eseye konprann pou m di nou kounye a l genyen l, li fèt an fè. Yon moun ki lakay li k pa kapab pwoteje lakay li, e se li k t ap pwodui deriv li pou kò l, kounye a l kouri, li vin pran nou nan daso. Nou menm kounye a nou vin nan atake Mibalè. Pandan nou konnen gen yon pakèt moun Mibalè ki te deyò, gen anpil ki tounen. Malgre n ap bay, n ap fè presyon sou rès moun yo pou yo pa retounen. Ok. Bay tèt ou verite, m panse tout moun ki nan Plato Santral okouran e nou k atake m. Ou vin atake m plizyè fwa. Ou menm arive fè traktè blende w atake m. Yo chak tou vin atake m. Nan batay avè w kounye a nan repouse w, gen de kote nèg mwen yo rive men nou pa t janm franchi wout sa yo. Lè pa t gen atak, pa t gen anyen, kisa m t al chache la yo sou wout Laskawobas? Kisa k gen Laskawobas? M te di sa nou pa janm kwè. Pou ki rezon m bezwen pran Laskawobas la? Kisa pou m fè l? Voye nouvèl ba nou, nou bay atak. Men ban m di nou yon bagay, lè nou fè lèt n ap jwenn repons, fò n toujou met sa nan tèt nou. Ok? Se zam w achte bay nèg ou yo, se zam ou bay, se bakòp feray la w ap rejenere pou fè l goumen pou sistèm nan. Fòk ou klè a tèt. M wè w chèche tankou yon pye bwa. On tchoul ou ye. Bay tèt ou verite, men nou pa ka di e mwen k vin atake nou lakay nou, kòman m vin atake nou lakay nou an? Raple w pou wè se pa chak atak ou ban mwen, nan kouri tounen, gen kote m pile nan kouri dèyè w, epi nou rive kote n rive yo. E pa ou an pèsòn non, twoup ou yo. Ok. M panse bay tèt ou verite, m pa atake moun, m pa gen foli pou m pran Plato Santral tou bòdè. Ok. M t al met on prensip dèyè kwa Mibalè, tout plato a fache poutèt sa, pandan lè krim sa yo t ap fèt, plato a pa t janm fache. Pandan tout moun nan plato a te viktim de li, ok. M panse jan w di l la. Depi w deside kanpe atak yo, lè sa w ap wè èske m te gen foli pran Laskawobas vre. Non, m pa gen foli pran Laskawobas ni atake Laskawobas. W ap kanpe atak ou yo paske yo pa itil ou anyen, ou fè yo, yo san zefè, ok. M panse si w bezwen atake, ou t ap fè yon atak epi w reyisi. Ou pa reyisi. Poze w. La yo wi ki mete moun Laskawobas nan pwoblèm, mete moun ap kouri tout jounen, fè makak, fè vye politik sal pou ka parèt popilè. Sa pou te regle pou komin nan w pa regle l. Ok ou chache batay wap bay komin nan epi wap di e nou menm ok nou menm nou pa gen foli pou nal pran laskawobas em dil map redil ankò e map tounen redil e tèlman nou menm ayisyen nou ipokrit wi. Ou wè kòman nap krisifye jèn ki sove poutèt kal jwe foutbòl la humm ti jèn foutbolè a k sove a wè kòman nou tout ap kritikel nap voye moute bagay sa yo men gwo grenn bagay nou tout bliye foutbòl son jwèt lapè l ye son jwèt inyon l ye. Nèg ap gade peyi l konsa la, nou tout vle dechire lòt, sa k ap rache moun a mikwo, sa k ap rache moun a men, sa k ap fè yon ekip bagay, nou youn pa vle antann nou, nou di nou youn p ap dyaloge a lòt, nou youn p ap nan antre pale a lòt, nou chak gen ti gwoup pa nou, nou chak ap detwi nan bò pa nou, epi kounye a la nou te bezwen panse misye pral misye pral reprezante Ayiti la. Ant misye k sove avèk nèg ki te rete yo, kiyès nou panse kòmsi ki pi serye? Manman nèg la ap mouri lopital pou 200 dola, pandan n ap di n ap depanse milyon pou li, e dat n ap fè sa? Bon men Jeff Louis la, kisa peyi a itil li, sa nou fè pou li? Ti gala kisa nou itil li? Valè jwè Ayiti te genyen kisa nou te itil yo? Nou ipokrit anpil nan nou Ayisyen. M panse fò n aprann pran konsyans. Foutbòl se yon jwèt lanmou, lapè li ye. Pandan nou menm n ap kreye gè, n ap mande sòlda, n ap mande tout bagay pou n goumen epi n ap voye nèg al jwe, al jwe, al jwe foutbòl. Kibò? Nou raz anpil, oke. Epitou m ap voye mesaj sa bay tout moun nèt k ap tande l. Espesyalman moun Senmak tou m panse n ka tande l, moun Akayè. M pa voye nèg, m pa voye nèg kenn kote pou al atake kenn moun, oke. Sa m ap tande nan jounal yo m pa konnen yo. On moun kounye a w al atake on gwoup ame, gwoup ame a replike, sa se ou menm. W al atake on gwoup ame, gwoup ame a riposte, sa e ou menm. Paske depi w atake nèg al gen zam nan men l, l ap riposte. Kòm y ap ba nou divèsyon, y ap ba nou manti pou yo fè nou leve goumen, oke, pou nèg fè kapital kòb yo. M panse nou menm antanke pèp, si nou vle pran desten nou an men, di tann nèg k ap atake nou atake nou, prepare lakay nou, paske tout moun gen teritwa, depi w lakay ou, nèg a ap atake w, m panse w ap gen avantaj sou li. Olye de pou y ap mete nou devan pou y al fè n al leve goumen, p ap bon pou nou, oke. Sa se depi w ap jwe a makak la papa w al nan manyen ke l. Ap gen danje, sof ke sonje m di nou sa, m pa gen foli al pran kenn kote. Afè Laskawobas, tout moun k ap mete yon seri de bagay sòt yo, e nan mete vye pawòl nan tèt nou, vye divèsyon ap fèt wi, nou toujou leve vye gè sòt sa yo. M panse n ap konprann. Ok, m pa bezwen nan pale plis, m panse n ap konprann. E si pou n pa konprann tou, anyen pa ka fè n konprann. Se sa m te vle di nou, ok, e te gwo lwa.